E yon lòt fwa ankò nou retounen pou yon nouvo videyo. Toujou konsènan de lapriyè. Èske ou janm poze tèt ou kesyon, poukisa m dwe priye? Ebyen, se repons sa a nou pote pou ou. Poukisa ou dwe priye? Pourquoi devons-nous prier? Pa bliye ke priyè se mwayen pou nou kominike ansanm avèk Bondye. Priyè se yon moman de tèt a tèt avèk Bondye. Paske se nan moman sa ou kapab eksplike Bondye tout sa ke ou gen bezwen. Pa bliye ke lapriyè pa gen chèn li pa kase, pa gen wòch li pa woule, pa gen maladi ke l pa geri, pa gen montay ke l pa deplase. Men pou mande Bondye èd li, pa gen lòt bagay ot ke nan lapriyè. Lapriyè se yon moman de konsekrasyon, yon moman d'action de grâce, yon moman de remèsiman a Letènèl. Se vre ou di, bon poukisa m bezwen priye? Pandansetan ke m se pitit Bondye, Bondye konnen ke m bezwen tout bagay, Bondye konnen ke m dwe viv byen, men poukisa m oblije priye l pou m mande l yon bagay? Si ke ou pa t priye Bondye pou te mande l, ou t ap wè lavi an li t ap twò fasil pou ou. Ou t ap vin pa bay lavi a enpòtans. Menm Bondye tou ou t ap vin pa ba l enpòtans paske ou t ap wè lavi a vin fasil pou ou. Se vre Bondye konnen tout sa ke ou gen bezwen. Men l jis ap tann ou pou mande l li. Se vre yon papa konnen bezwen pitit li. Men li jis ap tann pitit lan vin mande l. E Bondye li menm li tou prèt sa ke ou mande l lan pou l ba ou. Paske Jezi di nan pawòl li, tout sa ke nou mande Papa nan non m, ebyen se tankou nou te deja jwenn li. E pou m mande l yon bagay, se nan lapriyè. Rezon ki pèmèt ke m dwe priye. Bon m eksplike w yon ti istwa. Gen yon dam nan yon legliz ki se yon konpayon de jenou. Lòske m di yon konpayon de jenou, se yon dam ki kwè nan lapriyè li. Li priye Bondye kèlkeswa kote l ye an. Lèse m di w pa gen kote ke w pa priye Bondye. Ou priye Bondye lakay ou. Ou priye Bondye nan wout, nan mache, nan legliz. Toupatou, kèlkeswa kote w ye. Ou kapab priye Bondye. Il sifi ke ou mete w nan yon pozisyon dimilite. E Bondye li menm, l ap tande w ansanm avèk priyè w lan. Pafwa ou kapab chwazi yon andwa pou priye, paske ou santi se lòske ou nan andwa sa a, pawòl ou yo, Bondye tande yo. Pafwa ou kab santi se nan andwa sa a menm pou ke ou santi prezans Bondye anfas ou. Ou gen dwa fè andwa sa a andwa de preferans ou pou priye. Men pa gen kote ke ou bezwen Bondye, ke ou rele l, ou p ap jwenn li. Ebyen, dam nan te toujou ap priye, li te toujou ap priye, li te toujou ap priye. Men on bon lè, li malad. Se vre li kòmanse ap priye, ap priye, ap priye. Men gen yon jou li rive, li santi l pa ka priye ankò. Li di, Senyè, m pa ka priye non. Kounye a m sou rezèv. Ebyen, de tout priyè ke l te konn ap priye yo, li te fè rezèv lakay Bondye. Pafwa nan priyè w yo se rezèv. Ou kab rive yon kote, pa egzanp nan yon nwit, yon movèzespri sènen w, ebyen ou vin pa ka priye. Men ou ka sèlman bat bouch ou pou di Bondye, kote rezèv priyè m yo? Avèk sa sèlman, ou jwenn delivrans wi. Ebyen nou vle di w ke ou dwe fè rezèv lakay Bondye. Se sa k fè Labib di, priye san sès. Priye san sès. Paske nou ap batay ansanm avèk de fòs, de fòs ki pwisan. Fòk nou priye. Nan 1 Pyè 4 vèsè 7, li di, La fin de toutes choses est proche, soyez donc sages et sobres pour vaquer à la prière. Nan moman difisil yo, toujou sonje priye. Nan priyè ou se pa bezwen di anpil bagay. Men aprann fè rezèv priyè lakay Bondye. Aprann seme lakay Bondye. E nan moman rekòlt lan, w ap kapab rekòlte. Tout moun ki seme lakay Bondye, ebyen gen yon moman y ap kapab rekòlte. Ou dwe priye. Pou sa ke Bondye fè pou ou. Rezon sa pèmèt ke w dwe priye. Pou kote ke ou te ye nan ma labou ke ou t ap drive. Ou te tankou yon ti mouton ki pa gen patiraj ki te lage nan yon savann. Men Bondye, pa mwayen san Jezikri ki koule sou bwa Kalvè an, li ale pran w, li mete w pami moun sove, li mete w pami moun, li di sa nan pawòl li. Nan Sòm 113, vèsè 7 a 8, li di, De la poussière il retire les pauvres, du fumier il relève l'indigent pour les faire asseoir avec les grands, avec les grands de ce monde. Voilà pourquoi nous devons prier le Seigneur. Se tout rezon sa yo ki pèmèt ke n dwe priye Bondye. Non sèlman pou n di l mèsi, paske si n pa ta priye Bondye, nou t ap vrèman engra pou sa ke Bondye fè pou nou, pou sa ke l fè nan fanmi nou, pou valè sèkèy ke Bondye kraze nan lavi w, nan lavi fanmi w, nan lavi zanmi w. Ebyen, se tout rezon sa yo ki pèmèt ke w dwe priye Bondye. A chak segond nan lavi w, ou ta dwe di Bondye mèsi. A chak klendèy ki pase nan lavi w, ou ta dwe di Bondye mèsi. Paske w pa konn konbyen lanmò ke li epanye pou ou deja. Men li menm li konnen. Ebyen, piske ou pa konnen, ou dwe di Bondye mèsi detanzantan pou byenfè l yo nan lavi w, pou sa ke l fè pou ou e pou sa ke l ap kontinye fè pou ou. N ap konseye w pou n di w, pa janm sispann di Bondye mèsi.